Alo! Nan HaitianRenaissance.com, n ap pataje 3 leson avèk ou sou blogging. Nou swete w itilize leson sa yo pou kreye blòg ou a san pwoblèm. Nou di w bonvini yon lòt fwa, ebyen kounye a nou nan dezyèm leson an, kote nou pral eksplike ou kòman w kapab ekri premye post ou. Men, gon bagay pou nou siyale w, anvan menm ou ekri post lan, gen de bagay pou w okouran de yo. Pa egzanp, genyen kategori. Tankou wè lè w fèk genyen blòg lan, ebyen WordPress ap ba ou on sèl kategori, l ap parèt avèk Uncategorized. Ou menm kounye an, se ou k pou ajoute kategori ou vle yo. Tankou wè nou menm la nan Nou Reveye, nou gen books, nou gen business, culture, nou gen diferan kategori. Ou menm, si w vle ajoute plis kategori, ou gen dwa ale nan Manage, w ap klike la sou Manage, tout sa anvan w ekri post ou an, w ap prepare pou w al ekri post ou an. W al nan Manage, epi ou chwazi kategori. Ou wè? Kounye an, ou wè l di w, lè w parèt nan kategori an, li di w si w vle ajoute yon lòt kategori, ebyen ou pral la, ou wè, ki make Add Category, w ap mete kategori an, non an, tit kategori an, kòman w vle rele li, deskripsyon si w vle, paske ou wè se yon bagay ki fakiltatif, ou pa bezwen nesesèman mete yon deskripsyon. Epi kounye an ou rive la, ou klike la, Add Category. Ebyen, depi otomatikman ou fin ajoute l, li dwe parèt nan lis kategori yo. Bon, kounye an, sa vle di ou genyen kategori ou, pa vre? Kounye an, n ap klike sou, wè nou te nan Manage, kounye an n ap klike sou Write Post pou n ale ekri premye post nou an. Ou wè, li mennen w kounye an nan paj, toujou asire w ke w nan Write Post, paske l ap make la a tou. Kounye an, anvan w ekri post lan toujou, m ap siyale w yon lòt bagay. La, ou genyen kòmantè, ou wè, diskisyon, epi w wè Allow comments, Allow pins. Ebyen, si ou vle aksepte kòmantè, w ap kite l tcheke. Si w pa vle, w ap jis retire ti flèch lan, epi ou p ap gen kòmantè. Men m ap tou eksplike. Li ta toujou bon pou kite Allow comments lan tcheke, paske kèlkeswa kòmantè yon moun voye, se ou menm pou ki apwouve l anvan ke li pibliye. Sètadi se ou menm ki pral deside si wi ou non w ap pibliye l. Dans ce cas, kòmantè la ap vin jwenn ou anvan, w ap li li, ou dakò avèk li, ou wè se yon bon bagay, ou mete l. Men si se yon moun ki pwofite di w yon bagay ki pa sa tou, oubyen yon obsenite, nenpòt kisa, ebyen w ap deside ke w p ap pibliye l. Dans ce cas, li pi fasil pou w kenbe l tcheke epi ou menm w a deside sa w ap fè. Bon, nou fin tcheke kategori, nou fin tcheke diskisyon. Allow pins lan li menm li vle di otomatikman ke w mete yon nouvo mesaj, ebyen WordPress ap fè rès e yo rele sa e blogosphere, tankou y ap fè rès moun ki nan web lan konnen ou poste yon bagay, ke w mete yon nouvo mesaj. Ki fè, ou kite l, ou kite l, otomatikman ou ekri yon bagay epi lòt moun konnen. Bon, kounye an nou pare. Tit lan se Writing Your First Post. Epi kounye an ou klike alenteryè bwat sa. As you can see, it's easy to share your thoughts. Epi, tout sa w vle mete. Lè w fin tape tèks ou, ou alèz avèk tèks lan, se egzakteman sa w vle, ou fè yon gade li, ebyen, kounye an la, ou klike sou Publish. Paske se yon tès n ap fè, n ap klike sou Publish pou nou wè sa k pase. Gen de fwa l on jan lan, paske anpil fwa, paske WordPress tèlman, tèlman genyen, pa egzanp, yo gen ekstansyon, yo gon vrèman on pakèt, on pakèt, on pakèt bagay k ap pase kote nou pa konnen, sa vin fè ke yo lan. Epi, pafwa. Bon, kounye an, ou wè la a make post saved, view post. Kounye an, m ap klike sou view post pou m al wè kòman post lan parèt. Premye post ou ekri nan web la. Nan blog ou an. Men ni. Li parèt la a. Ou wè? Writing your first post. Trè byen, ou wè? Writing your first post. No comments, paske nou pa gen moun ki fè ankenn kòmantè. Epi ou wè, as you can see, it's easy to share your thoughts. Epi l parèt nan uncategorized, paske m pa t chwazi yon kategori pou li. Kounye an la, nou pral eksplike ou sa w ta ka fè si toutfwa ou ta wè pandan w ap li li, ou pa satisfè a sa w li an, ou di, en, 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 se pa sa m te vle mete ditou, m vle fè yon chanjman. Sa, se pral lòt leson an. A byento.